Ey, Djou! Sa m konnen papa, ou pa gen ti gode nan men w. Ah, monchè, w konn bagay. Pandan w gen ti gode nan men w lan, ou wè feyton ki rele Pa pwomèt moun nan deja? Sa k rele pa pwomèt moun? Ah bon! Pa sa k rele pa pwomèt moun nan se Bòt Lolo an aksyon. Ale sou YouTube la w ap wè nan Bòt Lolo an aksyon epi kareman w mete w ap wè pa pwomèt moun. Pa pwomèt moun. Bèl bagay wi! Bon m gade pou m wè pou lè w di pa pwomèt moun nan e gwo bagay, gwo zafè. Bèl bagay, bèl bagay nèt, bèl bagay nèt. Yo, sa k gen la mesye? Ey, sa k ap fèt mesye? Rigo! Sa k ap fèt mesye? Tout bagay anfòm, poze wi. Tout bagay anfòm monchè, tout bagay anfòm. Bon mesye, m gon nouvèl pou nou wi. Sa ye ankò la? Bòt Lolo an aksyon. Ah, se sa m sot ap pale avè misye la kounya la. Ah, men sanble se yon bagay serye. Kounya m sot ap di misye la. Misye, kòman misye an reta? Non, l an reta nèt. Li poko te abòne avèk chanèl la. Li an reta mezanmi. Li poko abòne. Ki mande fò nou abòne ansanm avèk Bòt Lolo an aksyon an? Oh, tout sa k Sa k gen nou la? Ah! Li monte sou YouTube la, m wè bagay la kòmanse, m di woy fò m pase nouvèl la bay tout moun. Abòne, abòne, abòne avèk Bòt Lolo an aksyon. Manmi Lèlè kòman ye? Nou pa ko konn sa k genyen. Sa k gen manmi Lèlè? Se pou n al gade limena nan Bòt Lolo an aksyon pou moun yo abòne. Men sa k gen Dabò, ban m gade. Ou wè, m tèlman anpe fò nou fè m lage sa m jwenn nan. Gade, moun mwen yo, m p ap ba nou manti. Fò nou abòne avèk chanèl Bòt Lolo an aksyon. Pou nou ka wè sa manmi Lèlène ap fè. Nou pral wè limena. Fò nou sòskrab chanèl la. Ok? Apre. M gentan abòne si se pou sa, ban m al gade nan gran ekran. Gade, pa fout pèmèt ou avè m tou. Fò m al fout gade tou. Pa bliye, ou menm k ap swiv nou, pa bliye pou abòne avèk Bòt Lolo an aksyon pou kapab gade Pa pwomèt moun! N ap tann ou fè sa! Kòmante, share, sa vle di pataje, sa vle di yon moun ou pa fè sa, w ap pèdi zewo.